Jodi a, m panse Atlético Madrid te jwenn li. Real ouvè skò bonè pa Rodrygo, trè bèl gòl. Sou yon pas de nan do defans lan de Valverde pou Rodrygo ki byen jere balon epi l fè yon bèl frap pye goch e gadyen an pa ka fè anyen. Yo ouvè skò lan e Real te gen yon 10 bòn premye minit kote ke li domine Atlético. E te kapab menm gen yon penalite, men boul la pa penal paske tou 2 jwè yo lan men pase lan men. Se pa yon kenbe tankou m ta di w la m kenbe w men m ou prale. 2 men yo, youn kenbe lòt. Men atakan an ap gen avantaj lan konsa. Lè lòt nèg la lage, bon, Rodrygo lage kò l atè, abit la di pa gen penal, lè yo bay repriz la nou wè efektivman pa gen penal. Men de pe Real te ka ap jwenn penalite sa pou l 2 0. M pa konnen sa k nan tèt Simeone. Simeone, mwen avè w nou konnen l, tout moun konnen l, li gen 15 an oubyen 16 an sou siki a la, depi ke l ap antrene Atlético Madrid. Misye di tèt li, se li menm ki gen avantaj match retou a. Sa m pral di la yo, kite m kite l pou lè m rive pi devan, paske li fè pati plis dezyèm mitan ke kounye a lè m ap pale la. Lè w ap gade match lan, ou wè ke Atlético Madrid yo mennen sou li, match la mal kòmanse pou li. Ti Galan, ou ta di fòk yo ta retire l touswit pou yo mete yon lòt moun paske misye depase pa lèzevènman, tan sou le plan defansif ke sou le plan ofansif. Paske Rodrygo ap ba l pwoblèm. Epi, misye vin plizoumwen ap eseye reprann li lan konsève boul la pou lè si la jwe. Se te jwè k t ap bay pwoblèm nan, se te piyay la. Monchè apre sa, De Paul e avèk Griezmann, nèg sa yo vin leve nivo jwèt yo nan konsèvasyon bal. Rodrigo De Paul jwe yon gwo match. Yo vin pèmèt Atlético vin genyen kontwòl boul lan sou Real Madrid. Sitou o nivo di milye avèk Griezmann ki kòm fo atakan ki tounen, k ap tounen nan mitan tèren. E sa fè m di li menm avèk Griezmann nan. Nèg yo pèmèt Atlético Madrid vin fè yon pi bon jesyon de balon an. E Real Madrid vin kanpe kòm asistan k ap gade. Paske ekip Atlético Madrid la vin ap jwe boul. Men Real pran yon gòl lon kote pa t gen gòl. Men ilèvrè avan sa, Ti Juliano Simeone fè yon trè bòn pas pou Lino, epi Valverde sove 1 a 1. Premye aksyon ke Valverde sove, sou liy nan, li, Thibaut Courtois bati, misye voye boul la ale. M ap gade match la ansanm avè ou, lè Julian Alvarez choute a, lon aksyon ki pa gen gòl, li fè kont favorab pou li, l al eseye drible Camavinga, Camavinga jwe balon an, men balon an ret devan l, epi misye pa priye, li mete yon enteryè, epi avèk fòs! Malgre Thibaut Courtois lan gòl lan, tout ang, tout bagay byen fèmen, boul la fè koub lan pou l antre anndan gòl lan, 1 a 1, Atlético Madrid egalize lan moman tan fò pa l. Real fè 1 0 lan tan fò pa li, Atlético Madrid egalize pandan l lan tan fò pa l. E l kontinye ap peze sou akseleratè a, sof ke lè l fèk egalize a, l rale yon bak. Ou pa wè poukisa, piske lè l al chache egalizasyon an, li te pi bon. Kounye a w mande, bon, poukisa ekip sa rale bak sa la? Pi o soukou ekip la, tou kite pou yo sou kou l nèt. Yo rale yon bak. Yo pèmèt Real pran yon souf, alòske yo te do anfonse pou yo wè si y a fè 2 a 1. Bon, mitan an fini konsa, li fini 1 a 1 an. Dezyèm mitan an kòmanse. Lè dezyèm mitan an kòmanse, tout moun wè ke se tan Atletico poko make, men Real pral pran gòl. Piske Real pa egziste, Atletico ap jwe a la babal jiskaske kòmantatè fransè a di Atletico ap jwe dans la facilité. Tèlman match la te fasil pou yo vre, paske Real te asistan sou teren an. Epi, lè w ap jwe, ou sot pale de aksyon De Paul lan, ki te jwenn petèt pou l te fè yon pi bòn jesyon de balon an. M panse si l fè talonnad olye l choute lè l fin bloke boul la mal la, si l te fè talonnad la pou Juliano Simeone, li t ap jwe pi byen. De Paul choute, boul la frape l nan pye aryè a, Mendy, boul la al kònè. Se tousuit apre aksyon sa a ke Brahim Diaz, lan yon pozisyon k pa gen danje, misye arive elimine Jimenez, e lan elimine Jimenez la, malgre te gen yon pakèt moun, li jwenn yon tou, li mete balon an, gòlkipè a pa wè anyen, 2 a 1 pou Real, pandan ke se Real ki tèt li te anba dlo, ki te parèt yo ta pral 2 a 1 sou li. Ekip Real Madrid la se yon ekip ki gen pwen lè li lan Lig dè Chanpyon. Non, e vre? E yo mennen 2 a 1. Kounye a, sa k etone m, kote ekip ki t ap jwe byen depi lè yo mennen, depi lan 15èm minit de je jiska la 55èm minit de je lè yo pran gòl la? Kote ekip sa pase? Ekip Atlético Madrid la. De kou, Real zonbi, apre gòl lan, vin tounen yon ekip k ap jwe, Atlético tounen zonbi. Tousuit apre gòl la. Donk, gòl lan kase ekip Atlético a nèt. Kounye a la, sa k deranje m, bon, ilèvrè, lè Simeone fè chanjman, li retire Griezmann, li mete Le Normand, m fè o. Apre sa, li vin ratrape. Li vin parèt li, men kanmenm, chanjman te etonan. Moute Le Normand pandan ke y ap mennen 2 a 1 sou ou, ou ap jwe kont yon ekip ki pa pi fò pase w nan match la. Epi w al retire De Paul. De Paul se te meyè jwè o nivo di milieu de terrain. Sa vle di poukisa chanjman De Paul sa a? Donk, m pa konprann chanjman Simeone a. Bon, apre sa, li vin ekilibre l, li vin moute Sorloth avèk ti nèg la, men w ap wè 2 nèg sa yo pa itil anyen paske Atletico Madrid te plis ap defann. Simeone tankou nèg ki di tèt li, a, ekip sa a m ka ba l plizyè gòl lakay mwen, ban m jere, tan m al dèyè match nul lan pou yo ban m 3 a 1, kite m jere 2 a 1 an pito, epi m a fè diferans lan lè m lakay mwen. Bon, e misye k konnen. M pa konnen mwen. M pa konn si misye genyen manèt match la nan men li. Ki fè se konsa li fè jesyon de ekip lan ki pa janm al dèyè egalizasyon an. Kounye a, efektivman, si w pran, mwen konprann nèg la, e bon, gen nèg k ap di a la Madrid la yo gen rezon paske efektivman Real te dwe pèdi. Si Real pa pèdi la, nèg la gen rezon l ap di a la Madrid. Match retou an, m pa konnen ki, èske Atletico Madrid, match li fè a Madrid la, èske l ka repete l lakay li? Oubyen, pou l repete l lakay li a, fò l pi bon toujou. Lè m di sa m rele pa pi bon an, fòk li kreye anpil okazyon gòl, sa ke l pa fè jodi a. Menm si l t ap domine, men l pa kreye okazyon gòl. Dayè gòl li fè a, se pa nan okazyon gòl li fè gòl la. Kounye a ekip Atletico Madrid la, èske l gen garanti mèkredi l ap toufe Real pou l bat li 2, 3 a 0, m pa konnen. Kòm jan m t ap di yè a, Real Madrid gen yon gwo pwoblèm, Real Madrid gen 2 zonbi. Youn ki rele Vinicius k ap jwe aile goch, lòt la rele Mbappé depi aprè match City a k pa nan boul. Depi lè misye fin jwe match City a, depi lè a Mbappé, m te di w sa yè, m di w Mbappé gen kèk match la l antre dans le rang. E jodi a li menm avèk Vinicius se te 2 pi move jwè Real Madrid te genyen sou teren an. Kounye a lè 2 meyè jwè w yo nan match ale a domisil jwe on move match. Bon, kanmenm ou jwenn Rodrygo k sove w avèk lòt, avèk Brahim Diaz epi Valverde ki te, e mwen pou mwen Valverde k meyè jwè tou m dakò avè w. E si w konsidere match la, byen ke Rodrygo pa t movè ditou. Kounye a la, m pa konnen ki Vinicius avèk ki Mbappé. M konn ki Vinicius ki prale kay Atletico. Bon, ou konn, ou konn, bon. Ou di pa konn ki Vinicius ki Mbappé. Non, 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 m twonpe m. Sa k fè w gentan konn ki Vinicius? M twonpe m, mwen tounen sou mwen menm. M poko bwè, m tounen sou mwen. Kòman w tounen sou mwen? M konnen ki Vinicius ki pral kay Atletico. Ki Vinicius? Sa k ap jwe, sa k jwe jodi a, oubyen sa k ap jwe depi kèk tan. E li pral kay Atletico wi. On zonbi. Ki koze sa? Oh, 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 bon m di w se on zonbi ki pral kay Atletico a. Ou genlè konn se manti. Mwen konnen ki Vinicius ki prale kay Atletico. Men m pa konnen ki Mbappé k prale. Èske.